Pastè Eddy, a, m poko te di non. Pastè Eddy vini avèk machin nan chaje. Pastè Eddy genyen la yon delegasyon avèk li, se pa sèl madanm li, li genyen 5 lòt moun avèk li. Li genyen 4 pitit li plis yon lòt pitit ki trè pwòch a li ankò. N ap mande yo pou n aplodi yo. Kote yo? Fè ti kanpe pou nou silvouplè. Kote yo ye la? Vwala! Aplodi yo pou nou silvouplè. Aplodi yo pou nou silvouplè. Yo soti Okap pou yo vini nan fèt la. Se pitit pastè Eddy Sylvain. Se Christopher. Gen lòt, gon lòt ki rele Christopher. Ou wè Christopher? Frè Christopher la egalman. Frè Christopher, kote ou ye la? Avèk pastè Eddy egalman. Oh, li anlè. Mèsi. Aplodi l pou nou, silvouplè. Trè byen. E, du haut de la chaire, jodi a chè a eksploze. Pèmèt ke mwen bay nou do pou mwen prezante a des pasteurs présents pour la fête de moisson. À tout seigneur, tout honneur, nou vle salye le premier vice-président de la Convention baptiste d'Haïti. Il répond au nom de Pasteur Jeannot Julien. Il est passé de présentation. Ancien surintendant du district d'Artibonite, pasteur de l'église baptiste Sion, premier vice-président de la Convention. Nous avons également le deuxième vice-président de la Convention baptiste d'Haïti, le pasteur Wilnick Métellus Joseph. Applaudissez pour nous, s'il vous plaît. Nous avons également le conseiller spécial du président, c'est le pasteur Dasny Pierre, se yon potorik gason nan konvansyon an e ki fè yon travay ekstraòdinè. Aplodisman sa twò piti, ba yon mikwo, hein. Sanble nou kòmanse fatige. E si nou fatige, souple, gen moun di nou aplodi, aplodi wi, bon, mwen yon ti blag tou piti. Mwen envite yon predikatè pou vin preche, yon prech yon mwason. Epi, mwason an te long, lè l ap pral preche, m pase nan zòrèy la, nan zòrèy misye, m di, gade, ou konn sa k rive? Jan mwason an ye la a, pa twò long, se ou k pou ede nou. Misye di, a, m poko konnen non, paske lè m grangou, m preche long. Erezman m te ba misye manje maten anvan l vini. E m pase misye mikwo a, misye preche inèdtan 15 minit. Donk si nou pa aplodi pou yo, yo ka fè nou sa ankò wi. Donk, mentnan nou gen avèk nou le trésorier de la Convention Baptiste d'Haïti, le pasteur Tony Gibbs. Aplodi pou nou, silvouplè. Je vais profiter également pour saluer l'épouse de pasteur Tony Gibbs. L'épouse de pasteur Tony Gibbs, c'est également pasteur, mon ancien, moun ki te ble m lè m rantre nan seminè, se pastè Lydia Blaise Tony. Aplodi pou nou, silvouplè. Mèsi. Mentnan, apre m soti nan komite, m ap tonbe nan dezyèm etaj chèf yo, pa vre? Mentnan, nou vle prezante, gen de gwo chèf nan dezyèm etaj la. Men, se chèf mwen dabò, pa vre? Ou wè kòman bagay la ye? On prezidan kounye a k ap pale de chèf li. Men se mon chèf. Je vais présenter le surintendant du district Nord 1, c'est le pasteur Odias Saint-Amand Robinson. Applaudissez pour nous, s'il vous plaît. Ensuite, le deuxième chef dans l'étage, c'est un ami, mon ami, mon collègue, le pasteur Briol Dorcé, surintendant du district Artibonite. Pas kanpe pou mwen. Misye pran envestiti kòm surintendant il y a de cela deux dimanches. Donk, kòm surintendant, se premye fwa surintendant sa vin legliz la. E li toujou di, konvansyon pa gen blan ankò. Se sèl ti blan nou gen nan konvansyon. Donk, pastè Briol toujou la avèk nou. E mentnan, li gen chapo de surintendant du district Artibonite. Il se fait accompagner du secrétaire du district, le pasteur Prisca Gilles. N ap mande pou n aplodi pastè Prisca pou nou, silvouplè. Merci. Il y a également quelqu'un ki vini nan mwason isi a pou la première fois. Yè swa nou deside batize misye, men misye tèlman entèlijan, misye pase à vol d'oiseau. C'est le délégué du district Artibonite, le pasteur Omisis. Il est pasteur de l'église baptiste de Maman de Saint-Michel de l'Atalaye. Voilà. Et pour retourner au district Nord 1, nou genyen non seulement le président du district Nord 1, men nou genyen également vice-président district Nord 1. Je dis ça en créole. Vice-président district Nord 1 an, il s'agit de, jusqu'à présent, m poko fè fot. Se pa sa gramè yo. La révérende pasteur Guerline Alexis Julien, vice-présidente du district Nord 1. Ensuite, distri a gen lòt chèf ladan prezan? Oh, le secrétaire du district est là. Ah, pouvwa, pouvwa, konsantre pi la.